m pa konnen si se kad la ki te twò gwo, li te un peu manke de chaleur ladan l. Men se pou pèfòmans yo, m panse ke ça va, ça a été comme d'habitude. M kontan ane sa pa t gen tole, paske je me rappelle l'année dernière, avèk Chassis a te fè yon gwo tole la manière que l te abiye, e ceci dit ane sa, m wè medam yo abiye pi rèd ke Chassis. Donk m pa wè gen okenn mo ki di, surtout l'animateur en place ki Ou panse sa, Queen? Hein? Ou panse sa? Non, non, m te wè, lane pase, Rony. Ki ironik sa Chassis? Wi, paske Rony. Décolleté. Non, men, hein? Se Esther mwen te wè plizoumwen dekòlte, men Esther anfòm tou, wi. Non, men e sa m di w, men se la m di w ke m ap chèche konprann. Ah, mèsi. Sa vle di Chassis, sa vle di Chassis pa anfòm? Men tande non. Non, men se menm pa sa non plis tou, paske Chassis anfòm, oh, Chassis anfòm. M te twouve ipokrizi sa trè grav, paske m te twouve ipokrizi sa trè grav, paske Chassis se yon jèn fanm ke li ye. Chassis a tou. Non, Marco, tann wi, ban m fini wi. M te twouve sa trè grav lane dènyè. Sa fè 2 zan, wi. Sa fè 2 zan, ou kwè ou bezwen deklase dosye sa ankò? Non, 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 wi, fò m mete parantèz la paske m twouve ipokrizi a trè grav dans la mesure que yo te tèlman mete Chassis on the spot, comme on dit, an, l'animateur en question étant Rony ki t ap fè, oh, moraliste du moral et de la soirée, ki te fè, oh, kòmsi se yon granpè de 55 an li te ye a, ou C'est quoi son problème? Non, li te fè yon gwo pwoblèm. Tandiske, ane. Yo te rale zòrèy li, li pa fè l ankò. Marco, tann mwen wi. Ane sa, m wè tout pati entèn, ekstèn de Esther. Ou konprann? Entèn? Oh, entèn e ekstèn mwen wè, kote m te ye, tu vois. Epi, A Queen, monchè, ou pa wè. Mwen menm te devan, m pa wè entèn. Mwen m te devan stage an, m pa wè entèn. Non, men, je w pete. Je w pete. M ta renmen gen foto sa pou mwen. M rive yon lè, non, m rive, oh, Marco, al pran pati a, w ap fè foto, w ap zoome foto a, m wè tout sirkonferans lan, dyamèt la, tout de l'affaire. E Pa gen, yon virgil li ye, pa gen Circonférence, là tu parles de diamètre de la chose. Diamèt, circonférence de la chose. De la chose. Pa gen ni dyamèt, ni sirkonferans, non virgil. Et même la petite chose aussi. Qui va vers le nord au sud. Voir la petite, petite, petite. Qui va, on a vu le triangle bien tracé. Ah bon? De la chose. On a pu identifier tout? Ah oui, j'ai pu très bien identifier. Et puis, Rony dit étant à côté, Rony dit étant à côté, justement, qui faisait je ne sais pas quoi, epi m di, oh. M di, men Ayisyen an genlè ipokrit nan tout sans. My God. Paske la dernière fois, Chassis pa t gen menm yon ka de sa Esther te gen an. Epi gen tout tole sa, epi ane sa. Chassis te pi dekòlte. Bon, pou mwen, lè fini tou, Queen sa gen 2 zan, jan ka di la, yo te Non, men Marco, Yo te blame Rony di, li pa oblije tounen avè l ankò. Non, pa gen moun te blame l, non. Pa gen moun te blame l, okontrè. Gen moun ki te dakò. Non, men, tande, tande, nan ka pa Chassis a Queen, li t al fè yon mouvman. Oh, li te fè yon eka tip? Se pa sa tou, non, jan ka di. Esther plizoumwen se yon atis k ap chante, men sa Chassis t ap regle l menm. Sa l ye l menm? Non, Marco, Marco, poukisa yo te envite l dayè? Chassis, Yo konnen. Ah, men vwala. Ou pa ka blame atis la. Ou tande mizik li a? Chassis fè mizik. M p ap dakò di sa. Tande bagay sa. Men li gon mizik, li gon mizik avèk Le Roi Beat. M kwè l fèk sòti yon lòt la ankò avèk. Chassis se yon atis a pa antyè, Marco. Pa fè sa. Pa fè sa, Marco. Pa fè sa. Hein? Nan men sa m di w, yo envite l, li te vini. Anplis, Chassis fè mizik deja ki mache. Ki hit. Wi, ki hit. Chassis ki hit de karyè. Ya, m ap chat la. Ah, men, ou pa ka mande sa l ap regle. E apre sa? Ou pa ka mande sa l ap regle, Marco. Li se yon atis. Omwen, omwen, non, men Marco, m pa di l pa atis non, men m di w, sa l ap regle la, kèk tan. Men genyen ki pa gen hit ditou. Chassis plis yon bon modèl, wi. Mesye dam, Chassis plis ka fè yon bèl modèl ke tout lòt bagay. Ou ta vle di yon pònstar? Se pa vre. M panse se la w vle rive, men se pa vre.